Bonswa tout oditè, oditris ki toujou branche emisyon Star des Stars. Pa bliye ke ou kapab abòne, like, share emisyon an e nou tout ki toujou branche li. Fè lòt zanmi nou kapab viv emisyon an. E jodi a nou pral fè yon bagay ki trè espesyal e nou pral lapriyè pou tout moun, tout moun ki genyen e diferan pwoblèm, kit pwoblèm nan te natirèl ou sinatirèl, nou pral fè sa e pandan ke nou pral pran yon ti kout poz, n ap tounen. Devan aparèy ou, an nou fèmen zye yo, e kèlkanswa kote ou ye a, pran jenou, ou menm ki malad, depoze men w kote ke ou malad la, nou prale devan Bondye. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Dieu trois fois saint, Père de miséricorde, nou avanse devan twòn beni w nan minit sa. Ou menm ki se Jewova Rapha, ou menm ki se Jewova Shalom, nou avanse, Seigneur Dieu, devan w e pou ke nou kapab prezante rekèt nou yo devan twòn beni w. Seigneur Dieu, nou prezante, Seigneur Dieu, chak moun, Seigneur Dieu, ki bay non yo, chak moun, Seigneur Dieu, ki genyen yon pwojè, chak moun, Seigneur Dieu, ki genyen, Seigneur Dieu, yon maladi, enben, ki ap ba yo pwoblèm, chak moun, Seigneur Dieu, enben, ki genyen, Seigneur Dieu Tout-Puissant, enben, yon pwoblèm kèlkonk, Seigneur Dieu, enben, devan yo pa konn kisa pou yo fè, men, Seigneur Dieu, nou avanse, Seigneur Dieu, devan w, se paske, Seigneur Dieu, nou konnen ke, Seigneur Dieu, lè w pale, letènite anvayi. Lè, Seigneur Dieu, ou ouvè yon pòt, Seigneur Dieu, pèsòn moun, Seigneur Dieu, pa ka fèmen pòt la. Lè w fèmen yon pòt, pèsòn moun, Seigneur Dieu, enben, pa kapab ouvri pòt la. Seigneur, se rezon sa a ki fè ke, Seigneur Dieu, nou avanse devan twòn ou, Seigneur Dieu, nou vin prezante, enben, chak grenn moun, Seigneur Dieu, enben, devan otèl ou a, Seigneur Dieu, tout moun, Seigneur Dieu, ki malad, ki an difikilte, enben, antanke, Seigneur Dieu, anbasadè ke ou plase sou tè sa a, enben, Seigneur, piske ou ba nou pouvwa, enben, pou ke, Seigneur Dieu, enben, tout sa, enben, ke nou mare sou tè a, l mare nan syèl la tou, enben, tout moun, Seigneur Dieu, ki gen yon maladi, yon maladi natirèl, oubyen yon maladi sirnatirèl, nou deklare ke yo resevwa la gerizon, nou deklare nan non Seigneur Dieu ke yo resevwa la gerizon au nom de Jésus de Nazareth. Enben, tout moun, Seigneur Dieu, ki gen, Seigneur Dieu, yon pwoblèm, Seigneur Dieu, nou konnen ke se ou menm, Seigneur Dieu, ki gen solisyon, enben, pou tout pwoblèm. Se ou menm, Seigneur Dieu Tout-Puissant, enben, lè w pale ansanm avèk lanmè a, Seigneur Dieu, lanmè a oblije silans. Enben, Seigneur Dieu, nou kwè ke, Seigneur Dieu, imedyatman, Seigneur Dieu, ou mete bouch nan dosye yo, imedyatman ou mete bouch, Seigneur Dieu, nan pwoblèm yo, pwoblèm yo kapab fè silans. Seigneur, tanpri, m ap mande w, Seigneur Dieu, m ap mande w, Dieu trois fois saint, pou kapab, Seigneur Dieu, kenbe chak grenn moun, Seigneur Dieu, anba manto de gras ou. M ap mande w, Seigneur Dieu, pou kapab kouvri yo, Seigneur Dieu. M ap mande w, Seigneur Dieu, pou kapab ekate tout pwoblèm, Seigneur Dieu, enben, ki vini nan lavi yo, pou kapab fini ansanm avèk vi yo, ekate tout pwoblèm, Seigneur Dieu, ki nan lavi yo, Seigneur Dieu, enben, ki ta vle, Seigneur Dieu, mete fen ansanm avèk egzistans yo. Seigneur, tanpri, m ap mande w pou ke w kapab poze men beni w lan sou yo menm, Seigneur Dieu. Enben, gen sè Marie, Seigneur Dieu, m ap mande w, Père de gloire, m ap mande w, Seigneur Dieu, pou ke w kapab, enben, kouvri fanmi li. M ap mande w pou w kapab kouvri fanmi li. Gen sè Duvilsaint, Seigneur Dieu, enben, ki malad, ki gen ilsè estoma. M pa bezwen konnen, Seigneur Dieu, enben, si ilsè sa, Seigneur, tanpri, m ap mande w pou ke w kapab poze men beni w lan sou yo menm, Seigneur Dieu. Enben, gen sè Marie, Seigneur Dieu, m ap mande w, Père de gloire, m ap mande w, Seigneur Dieu, pou ke w kapab, enben, kouvri fanmi li. M ap mande w pou w kapab kouvri fanmi li. Gen sè Duvilsaint, Seigneur Dieu, enben, ki malad, ki gen ilsè estoma. M pa bezwen konnen, Seigneur Dieu, enben, si ilsè sa, enben, se yon ilsè natirèl, enben, si l se yon ilsè sirnatirèl, Men Senyè Dye, nou konnen ke Senyè ou ba nou pouvwa, ou ba nou otorite, enben pou ke Senyè Dye, enben yon fwa ke nou pale ansanm avèk maladi yo Senyè Dye, yon fwa ke nou pwononse Senyè Dye, enben pawòl de libète, pawòl de gerizon Senyè Dye sou yo menm, enben y ap disparèt. Senyè Dye, nou deklare, enben kèlkanswa maladi a, kit li te natirèl ou sirnatirèl, enben piske Senyè Dye, enben la mort et la vie sont au pouvoir de la langue, piske Senyè Dye Toupwisan, enben pawòl k ap sot nan bouch nou gen anpil efikasite, enben pawòl k ap sot nan bouch nou genyen anpil pouvwa ladan l, nou deklare dans le nom de Jésus de Nazareth, nou deklare ke tout maladi, ke tout maladi au nom de Jésus kapab totalman, enben, kapab totalman efase, ou efase, enben nan lavi, enben chak grenn moun ki malad, Senyè gen de moun Senyè Dye, enben ki malad nan lespri yo, gen de moun ki malad nan nanm yo, men n ap mande w Senyè Dye nan minit sa, ke w kapab ale kounye a, ke w kapab touche yo Senyè Dye, touche yo Senyè Dye, enben ke w kapab resevwa, enben gerizon, enben pou maladi yo a, Senyè Dye, gen de moun Senyè Dye ki gen de pwojè Senyè Dye, m ap ou menm Senyè Dye, enben ki ou menm Senyè Dye ki toujou la pou kapab, enben pèmèt ke Senyè Dye, enben pwojè yo reyalize, Senyè se sa k fè ke Senyè Dye nou pote pwojè yo ba yo Senyè Dye, gen sèvitè nou frè Ernst ki gen konsè li k ap fèt 17 jwen, m ap mande w Senyè Dye pou kapab gentan pran kontwòl atmosfè la, enben pou sèvitè la, ke w kapab pran kontwòl Senyè Dye pwogram nan, ke w kapab pran kontwòl Senyè Dye chak atis ki va genyen pou patisipe nan konsè sa o non de Jezi de Nazarèt. Nou genyen frè Fevry, Rudy Fevry, nou genyen salmis, salmis Yvon Elor Senyè Dye, n ap mande w Senyè Dye ke w kapab triple onksyon anndan l, ke w kapab triple pwisans ou anndan l, e ke Senyè Dye Toupwisan, enben ke Senyè Dye, enben ou kapab fè plis bagay ansanm avèk li, Senyè tanpri, tanpri Senyè Dye, enben ou konnen non chak grenn moun, ou konnen yo Senyè Dye paske yo se pitit ou, Senyè nou priye w, men dans le nom de ton Fils Jésus, le seul la gloire, la puissance, l'adoration au siècle des siècles. Amen. Deja nou sa p ap rete la e nou gen plizyè seyans de priyè ke nou pral fè e ansanm avèk tout moun e nou ap kontinye vandredi, vandredi ou menm ki santi ke ou gen yon pwoblèm, ou gen yon difikilte, ou gen pwojè ou e ou menm ki gen yon bi devan Bondye ou mèt E ekri nou sou paj nou ki se Daniel Daniel Fan epi answit tou Daniel Jacquet 22 a commercial yahoo.fr epi ekri nou sou email nou ki se Daniel Jacquet B 616 a commercial gmail.com E deja nou di w mèsi, nou di mèsi ansanm avèk tout moun ki chwazi branche emisyon Star des Stars e nou ba w randevou pou yon lòt pi bèl emisyon ankò ebyen ki ap fèt dimanch e pa bliye ke randevou a se 8 è 30 ke li ye. Nou felisite medya nou ki se Koze Kretyen ki toujou ede nou e nou salye tou e Jonathan pwodiktè ki ap fè yon bon travay nan sektè a e deja nou ba w randevou pou yon lòt pi bèl emisyon ankò. Tchaw tchaw.